Ou marye avèk yon moun, se volonte w pou viv ak moun nan. Moun nan deside l pa vle viv avè w ankò. Se pa anyen w fè l, li di l pa vle viv avè w ankò. Ou priye Bondye, epitou lè w fin kriye, w al nan yon estidyo, ou fè manikir, ou fè pedikir, epitou w kòmanse viv o non de Jezi. Se pa volonte m pou n te gaspiye, se pa volonte m pou n pa t avanse, se pa volonte m pou relasyon an kraze. M vle viv avè w, mwen renmen w, m karese w, mwen chouchoute w, m dolote w, m lave dlo, m mete dlo, m lave pye w, m fè w dodo, epitou w deside pou w ale. M ap viv, m ap viv, m p ap mouri, m p ap tchwe tèt mwen, m pa pran fou. Ayayay, leve men w anlè di alelouya! M ap kriye si pou m kriye, m ap rele si pou m rele, m ap jene si pou m jene, m ap lamante si m lamante. Men lè m fin kriye, m rale mouchwa, m siye figi m, epitou m di annavan. Gen bagay nan lavi w ap bezwen mande Bondye pou l ba w anndan pou jere. Se pa tout nèg ki ale k ap tounen. Se pa tout fanm ki ale k ap tounen. E poutèt li pa tounen an, sa pa vle di mwen pou m mouri. M renmen Farah, m renmen wè jan l piti a, m pran l, m plore l anba vant mwen sou kabann nan, m rantre m anba kò li, gade m mawonnen avè l. Farah konnen m renmen l, men si Farah ta di l prale, m di cheri, ann rete, ann viv. Si l pran atè m pran ti atè dèyè l, si l pran ayay, si l pran kacha m pran ti kacha dèyè l. Men lè m fin fè tout sa m vle, si l pa vle viv avè m, m pa ka fè anyen non. M ap vin la nan dimanch maten oubyen nan samdi maten, m preche, m lage levanjil nan wèl ou. Kote amèn nan fè la? Nan lavi, ou bezwen anndan. Ou gon bon djòb. Ou fè tout sa k depann de ou, fè travay ou pou kenbe djòb ou. Men ou pèdi djòb la, ou pa ka fou pou sa non. Ou pèdi kay la, ou pa ka fou pou sa non. Ou pèdi zanmitay la, ou pa ka fou pou sa non. W ap bezwen anndan. W ap bezwen anndan.